an di nou pral pèleren, nou pral pran Jovenel Moïse pou nou livre l ba Mèt André Michel. Au niveau de l'opposition, par exemple, nou konn di nou pral pèleren, nou pral pran Jovenel Moïse pou nou livre l bay pèp la. Èske par hasard nou pa t panse ke pèp la te gen dwa fè l sa k rive l la la, non? Non, sètadi ke lè w nan yon mobilizasyon popilè, ou di w pral pèleren, nou pa janm di nou pral pran l, livre l bay pèp la. Nou di nou pral pèleren, sètadi ke nou nan yon lojik de konba politik, nou nan yon lojik de kontestasyon popilè. Wi, men nou pral fè kisa pèleren? Men nou pral fè kisa pèleren? Nou ta pral fè kisa pèleren? Non, tande, w ap konbat yon prezidan, e yon prezidan de facto, yon prezidan ki enplike dans des massacres d'État, parce qu'il faut pas l'oublier, Jovenel Moïse n'a jamais été un saint. Se yon prezidan ki fè masak Lasalin, ki fè masak Bèlè, masak Site Solèy, ki fè alyans avèk des groupes armés, avèk des gangs, pou vyole moun, pou tiye moun, pou kraze moun. Ou konbat li avèk la plus grande détermination. Lè n di n ap desann nan palè, pa egzanp, sa pa vle di nou pral rantre nan palè a, nou pral pran l. Nou pral manifeste devan palè. A un certain moment, gen moun, a un certain moment, gen moun ki te panse sa. Nou pral manifeste pèleren. Men nou pa t janm genyen, à aucun moment de la durée, lide pou n rantre pou yon prezidan, pou n dechire l. Non. Écoutez, nous avons mené une bataille démocratique, mais à aucun moment de la durée, l'idée d'attenter à sa vie pa t janm pase nan tèt nou. Ann di, André Michel, ann di ke lapolis te pèmèt ke nou te monte Pèleren, epi nou te rive, nou te kwaze a Jovenel Moïse, sa nou t ap fè? Ah, men la, bon, lapolis t ap fayi. Lapolis t ap fayi. Ah bon, lè konsa, nou trè kontan lapolis pa kite n monte. Kòman? Jan w pale a, se kòmsi m ta di w nou trè kontan ke lapolis pa kite nou monte, wi. Non, ekoute, Valéry Numa, serye. Lè w di ou prale Pèleren, ou nan yon lojik de mobilizasyon demokratik. Men, nou konnen, pa gen okenn fòs de lòd k ap kanpe, k ap kite w rantre lakay yon moun ki prezidan, menm si l se yon prezidan defakto, pou al rantre lakay li. Lè nou di nou pral manifeste devan palè, men nou konnen n p ap kapab rantre nan palè a. Tande, il y a une limite quand même. Bref, on était dans une logique de combat politique, de mobilisation, mais à aucun moment de la durée, l'idée d'attenter à sa vie, li pa t janm pase. Men èske w konnen pandan w ap di, men pandan w ap di il y a une limite lan, èske w konnen ke a un certain moment, gen moun ki te menm anvizaje sa, yo te menm atann yo aske yon bon maten, yon mobilizasyon fèt epi gen yon foul ki an firi, ki kraze baryè Palè Nasyonal, k antre anndan, hein, ou konn sa? Bon, sa kapab rive, paske tout moun reflechi yon jan, gen des esprits tordus. Men m kapab di w, au niveau du secteur démocratique et populaire et au niveau de tout moun ki te nan mobilizasyon an, nou te nan yon lojik de kontestasyon, de mobilizasyon, mete presyon pou sou msye, sou kominote entènasyonal la ki se patwon l, pou fòse l demisyone. Men nou pa t janm panse à aucun moment de la durée nou pral pran l nan palè, nou pral dechire l, nou pral rantre lakay li. Non, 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 cela ne nous était jamais passé par la tête. A la sèl diferans, Mèt André Michel, m ap yon ti jan thinking ou maten an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Je suis très ouvert, Wi, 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 men lè pa egzanp ou deklare ke si yo kwaze avèk Jovenel ki kanmenm se yon ti vakabon, yo gen dwa souflete l ak kalòt kòm yon ti delenkan, ou dakò gen yon nèg ki ta gen dwa ale odela de kalòt la? Prezidan ankò son ti vakabon, son ti delenkan, nenpòt moun te ka fout yon kalòt nan dyòl li, e a pati de se moman, popilasyon an gen dwa mete barikad nan lari a. Ou gen dwa koupe wout yo. Men kòman nèg la pral ale odela de kalòt la? Sou lòd André Michel. Men kòman l prale odela de kalòt la? Se kanmenm yon prezidan, menm si de facto. Non, men si w ka bat, si w ka rive nan figi l jiskaske w ba l yon kalòt. Tande, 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 tande. Mwen pral di w yon bagay. Se kanmenm yon prezidan, menm si se yon de facto, menm si l se te yon asasen, l se yon kriminèl, li kraze peyi a. Nou konnen, se kanmenm lòm le mieux gardé en termes de sécurité. Alò, men nou konnen tou, yon nèg pap ka rantre sou li pou ba l yon sabò. Kanmenm. Non, sa vle di, non, men lè w ap fè sa, fò w ta di se yon blag w ap bay, paske pandan plizyè fwa w di, gen moun ki te konn ap pran o serye, wi. Se pou, non, non, mesye Numa, se pa une question de blague. Nous sommes dans la mobilisation. La mobilisation a son style, elle a sa manière, elle a ses caractéristiques. Men l gon limit, nou konnen n ap konbat yon moun ki se yon prezidan, menm si l de facto, menm si n pa dakò avèk li, nou konnen ke l gen a sa dispozisyon e toute la sécurité du palais national, li gen a sa dispozisyon peyi a k ap ba l sekirite. Atansyon! Wi, men nan ka sa a, Mèt André Michel, e gon bagay m panse ke moun k ap tande yo ta sipoze note. Paske, ou wè pandan w ap pale la a, gen de moun ki gen dwa di, mesye, bon, ann di m te pran Mèt André Michel oserye, epi efektivman m plonje nan palè a, epi kounye a, nèg gad palè fizye m. Donk m te mouri pou tou de je m la a? Sa vle di ke si m t ap antre André Michel pa t ap swiv mwen? Sa vle di si yo t ap antre nan palè a André Michel, ou pa t ap swiv yo? Non, men ça ne se fait pas comme ça, mesye Dumas. Ok. Ou pa ka rantre nan palè a. Ou pap ka rantre kòman ou pral rantre a? Men e nèg ki met nan tèt yo yo ta ka rantre a. Yo, pandan y ap rantre a, yo met nan tèt yo dèyè yo pye pou pye. Yo panse w ap antre avè yo wi. Non, non, gade, wè, wè, m pral di w yon bagay byen. Ok. Laisse-moi te dire. Très honnêtement. Bon, se maten m konnen w pa t ap antre wi. Bon, m pral ba w verite. Ou wè moun ki devan nan manifestasyon an. Les militants, yo k toujou devan. Lè w pral rive nan zòn Channmas, yo k toujou devan. Ou wè moun sa yo? Yo konnen yo p ap kapab rantre nan palè a. Pa, lè w konvoke yon manifestasyon Valery Numa, ou gen 50 000 moun ki vini. Men alaverite, majorite moun yo, depi yo kòmanse rive Lali, gen k kòmanse fè bak wi. Lè w rive Channmas, moun ki rive devan mi Pana, tout se militan. Ou wè militan yo? Yo tout yo konnen limit yo. Menm si w wè militan an kanpe devan polisye a, li fè ajitasyon, li di m ap rantre nan palè, m ap rantre nan palè. C'est un militant, men l konnen polisye a p ap kite l rantre. Militan an konnen menm jan avè m, menm jan avèk ou, polisye a p ap kite l rantre anndan palè a pou l al pran prezidan an. Wi men, Mèt André Michel, pandan plizyè fwa ou di ke ou raple e Jovenel Moïse Vilbrun Guillaume Sam. E gen yon lè m menm kwè w di ke atansyon pou yo pa Vilbrun Guillaume Sam. M pa janm di sa. Ou pa janm di sa. M pa janm di sa. Nou se fake tweet. Yo bon, tande, tande. Ok, ok. Sa se, sa se, sa se fake news, fake news. Fo tweet, fo tweet. Non, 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 fake news, fake news, fake news. Ou konnen nou a l'heure de la communication, yo ban m yon bann tweet. Gon tweet yo ban mwen kote m di y ap Vilbrun Guillaume Sam ni. Je n'ai jamais dit ça. Ok, dakò. Valéry Numa, je suis un avocat. On avoka, m konn sa sa vle di. Lè konsa, rann nou yon ti sèvis non. Depi w tande yo fè yo fè fo tweet sa yo, kouri mete fake news pou nou non. Paske moun gen tandans repete. Paske gade, se menm ti foto, menm ti foto w yo mete a, e li yo pran yo, yo mete yo di sa wi. An men konsa yo lè yo fè yo sou ou tou. Lè yo fè yo sou yon lòt moun, e toujou menm nan wi. Wi. Nèg yo se pirate yo pirate bagay yo. Men al, ou konn sa ki sa k terib nan nan Facebook la, nan nan rezo sosyo a? Lè m di sa, sa pa paske rezo sosyo pa enpòtan non. Alò, li gen bon kote l, li gen move kote l. Lè nèg la fè fo tweet la, l lage l. Menm si ou ekri fake news sou li, men tweet pa l la kontinye ap sikile. Wi, wi, Tweet pa l la kontinye ap sikile. Gen de kote sa k ekri fake news lan rive, gen de kote l pa rive, gen de kote e se nèg ki anfas ou a k rive. Sitou, e nèg yo mobilize moun sou entènèt la, yo jere sa. E fake news, m pa t ap janm ekri yon, alò yon avoka ta ekri, gade, si m ta fè yon tweet konsa, m ta di nou pral Vilbrun Guillaume Sam Jovenel Moïse. Ou konn ki premye moun ki t ap konvoke m? Le bâtonnier de Port-au-Prince, monchè. Ou pa ta ka batonye Port-au-Prince pou yon avoka ta fè yon tweet pou l di yo pral Vilbrun Guillaume Sam yon prezidan pou w pa konvoke l. Se paske yo gade, yo wè se fake news, yo kite l pase. Wi, men sof ke, sof ke, un avocat appartient à un ordre. Wi, men sof ke, Mèt André Michel, gen deklarasyon ki trè grav ke w fè. N ap redui peyi, n ap redui peyi a an sann si, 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 si Jovenel ta, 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 ta prezidan. Sa w te di l. M ba w garanti, m ba w garanti si komisè gouvènman ta rele w pou deklarasyon sa, w t ap di pèsekisyon politik. C'était pas ça le contexte. C'était pas ça le contexte. C'était pas ça le contexte. Ah, se an fonksyon de kontèks lan? Men si peyi a pa redui an sann. Tande, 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 tande. Ekoute, deklarasyon sa, se yon deklarasyon ki fèt an desanm 2015. Lè sa, gon eleksyon ki kraze, e PHTK deside yo pral fè yon eleksyon avèk yon sèl kandida ki se Jovenel Moïse. Lè sa, tout moun andyable. Lè sa, w ap mete presyon an nan yon nivo ekstrèm pou fòse ladvèsè a fè mach aryè. Se enpòtan. Se enpòtan. Lè sa a, ou gen yon moun ki chwazi pou l kraze tout sa ki egziste kòm enstitisyon. Menm ou menm kòm jounalis alepòk, ou te di, mezanmi, ce n'est pas sérieux. Ou pa ka pral fè yon eleksyon avèk yon sèl kandida. Brèf, e gen de kontèks politik ki kapab mete w nan yon nivo dajitasyon ki pli wo pase yon lòt, men ou toujou konnen limit sa w ka fè, limit sa w pa ka fè. Ok. Kounye a, nan ka sa a, pa egzanp, Jovenel Moïse mouri, èske onètman, André Michel reponn mwen onètman, èske a oken moman ou pa di monchè se bon pou la Repiblik? M pral di yon bagay, m pral di yon bagay. E j'ai condamné le secteur démocratique et populaire.